Tout moun, tout moun mete dife anba live la mwen silvouplè medam. Panse ke nou ekstwòdinè, mèsi bokou. Manzè rèd. So mèsi anpil. Mèsi bokou. Nou gen talan, m renmen nou. Pa bliye lè m afiche e nou k pou vin danse tande. Ok. Ok, anpil love cheri. Ok. Winter. Ou fè threesome deja? Non. Sa pa konn ou pa konn anvi fè l? Ay. Eh eh. Èske w fè ba a fi deja? Non. Sa m gen la? E pa anyen, yon kòmantè mwen anba. Ok, so kounya la, èske w ka danse kounya? Kèt! Titel! M pa gen mizik kote m ye an. M ka met mizik pou ou. Ok. Ki mizik la menm? Ki mizik w ap mete la menm? M ap met zeng deng deng pou ou. And this is DJ Brian. Tout sa k nan pòch mwen pa m, kite m depanse. Depi l fè je m plezi, avè m li prale. Si bèt fèb la m bezwen. Bay tèt ou tap, bay tèt ou tap. Oh, kòman pou m bay tèt mwen tap la? Oh, oh. Fò bay tèt ou tap. Pa ladan. Fais le point, vas-y fais le point, fais le point, vas-y fais le point. Fais le point, vas-y fais le point, fais le point, vas-y fais le point. Pa pou ka voye lafimen, gad jan m ap pase byen. M ba l wòm koka m kite kèp li plen, so l vin danse sou mwen. Ou pa ta ka pa vle m babay, ou pa ta ka pa vle m babay. Y ap fè makak, m ap fè lajan, ou ki pa vle m babay. M fin danse. Ou fin danse? And this is DJ. Talè, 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 talè. Anvan nou danse, ki laj nou? 19 ans. Oh, ok. Wow. E lòt zanmi an? 18 ans. Oh my God. Anvan nou danse, fò m poze nou yon kesyon konesans jeneral. Èske n konn kapital Ayiti? M p ap kite nou danse si n pa reponn kesyon sa. Èske n konn kapital Ayiti? Pòtoprens, Pòtoprens. Ah, ok, ok. Danse. Tout sa k nan pòch mwen pa m, kite m depanse. Depi l fè je m plezi, avè m li prale. Si mèt nèb la m bezwen plis boutèy m tou limen. Si w ap chèche madanm ou pa wè l l ap gouye sou mwen se. Ooh, kè m fè m mal. N ap pale o nivo seksyèl bagay sa yo. Ki eksperyans ou fè deja? Nivo seksyèl? Ay, Èske ou fè bagay a fi deja? Non. Èske se yon bagay ou konn abitye panse avè l? Non. Pa janm gen fi k mande w fè sa? Non. Kisa w panse de yon threesome? Èske se yon bagay si w gon mennaj w ap fè l a mennaj ou? Threesome? Yeah. M pa konnen. Sa depan. Sa depan de kisa? Si se de brother oubyen si se yon fi? Hein? Si se avèk de brother oubyen si se yon fi? Sa depan de kisa? Kisa w ka di ki limit ou? Petèt m ka fè l, petèt m ka pa fè l tou, on ne sait jamais. Ok. But kisa k ka anpeche w fè l? Sa k ka anpeche m fè l? Petèt. Petèt kisa? Krentif. Ou krentif. Kisa w krent? Krentif pou Bondye. Oh, ok. Ok. Mwen, m respekte sa. E ankò yon fwa, m panse ke m pa vin la pou m diskite sou fwa w, but se m byen kontan ke w deside reponn kesyon sa yo. So, n ap kontinye avèk live la, epi mèsi paske w branche. Bon bagay. Eksperyans ou fè deja? Eksperyans? Ki eksperyans m fè? Ok. Ok. Eksperyans mwen fè a 21 an, se eksperyans, bon, m dòmi a gason. Se sa. Lè w di a gason, plizyè blòdè nan menm chanm? Non, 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 non. A kisa? Big up Nice Beat. A, e kòman e m dòmi, m dòmi, m dòmi. Pase nwit, plizyè nwit. Ok, avèk mennaj ou. Ok, ban m di w yon bagay. Èske pa egzanp si mennaj ou mande w, li di w a cheri m ta renmen, èske w konn sa k yon threesome? Èske w konn sa k yon threesome? Bon, bagay la, waw, malerezman, li pa a lenvès. Ou konprann, li pa a lenvès. Li plis sou bò pa fi a, ou konprann? Se ki kesyon li te poze m la? Menm kesyon ou te poze m nan. Nah, nah. Nah, nah, nah. Ou konprann? I'm straight like that. So, yeah, but antouka, mèsi cheri paske w te patisipe. So, yeah. Stop playing, stop playing, stop playing. Alright, alright, alright. I'm a... Ale, danse non. Pase mizik la non. Ok, m ap pase mizik la, w ap danse? Selon mizik la, pase l non. Bon, ok. M pral pase mizik pou ou danse. Danse non. Danse non. Sa k nan pòch mwen pa m, kite m depanse. Depi l fè je m plezi, avè m li prale. Si mèt klèb la m bezwen plis boutèy m tou demen. Si w ap chèche madanm ou pa wè l l ap gouye sou mwen se. Fais le pont, vas-y fais le pont, fais le pont, vas-y fais le pont. Nan pati, e ki laj ou pou kòmanse? 22 ans. Ok, ou fè anpil eksperyans a 22 ans? Sof fè bagay a de gason avèk kony nan bouda. Aprè sa ou fè tout bagay? Wi. Sa vle di ou fè threesome deja? Of course. A kiyès ou te fè l? A mennaj ou oubyen? Mennaj mwen, epi tou m te fè l avèk. Hein? Avèk kisa? Gèt lèv la tonbe. Shit.